Make us who we are. So I'll dream until I make it real, and all I see is. 10 oktòb 2022 a, nou pran lari a. Nou pran lari a pou nou mande depa Ariel. Paske nou tande Ariel te di nou kale je nou, wi nou kale je nou, paske nou tande Ariel fè konplo avèk entènasyonal la, FMI, anbasad ameriken, anbasad Kanada, anbasad Lafrans, madan Lalin, melanje a tout epav parèy li yo, ki mande pou kas ble antre Ayiti. Men, kas ble ap vin antre Ayiti, kisa y ap vin fè? Ariel pa gen lejitimite pou l mande pou kas ble antre. Ariel gentan konnen sa l ap fè a l pa bon, li ilegal. Dayè, Ariel pa gen dwa pou l mande kas ble paske Ariel e pa moun ki te mete Ariel. Ariel pa gen dwa se ansanm a tout minis li yo. Se paske yo konnen si, sa k fè yo fè kas ble ap antre nan peyi a paske yo konnen y ap pran kòd. Kas ble antre Ariel ap pran kòd a tout akolit li yo. Kas ble pa antre PHTK ap pran kòd. Paske moun sa yo pa fèt pou yo sou moun ankò. On mesaj m ap voye pou polis nasyonal la. Mwen m ap mande polis nasyonal sa èske se pa manman a papa k te fè yo? M ap mande èske yo pa al lekòl menm jan a tout lòt moun? Kounye a la pou yo tèlman pa gen dinite, pou yo tèlman pa gen valè devan Ariel Henry a tout akolit li yo, pou nan figi polis nasyonal la, on polis nou depanse pou yo, nou k ap peye, nou menm pèp ayisyen k ap peye polis la, kounye a pou Ariel mande kas ble antre vin imilye polis yo, vin mete pye sou kou yo, e se nou menm k ap peye polis yo, kounye a lajan sa nou ta pral peye polis yo, kounye a nou pral peye kas ble avè yo, ki koz ki fè sa? Paske polis nou yo sanwont, yo pa gen dinite, lè n ap goumen, nou menm nan lari a, n ap goumen pou polis yo, polis yo pa konn sa, polis yo ap touye nou, y ap arete nou, y ap bay nou gaz. Si polis yo, se te polis ki te gen santiman, yo te konn wont, yo te gen san ayisyen ki t ap koule nan venn yo, yo te konnen Desalin te goumen pou l te pran libète, se pou nou, se pou mwen, se pou ou, se pou yo, yo t ap akonpanye nou nan lari a, paske lè w wè yo mouri, se nou menm ki fè manifestasyon pou yo jwenn sèkèy, se nou menm ki fè manifestasyon pou yo antere, sa vle di yo pa ta sipoze y ap mache sou kou nou. Polis yo pa ta sipoze ap mache sou kou nou, polis yo pa ta sipoze ap ba nou gaz. Kounye a gade yon imilyasyon. M ta renmen konnen kòman polis yo santi yo. E si polis yo te moun yo te ye, menm kote Ariel a tout minis li yo mande pou kaz ble antre nan peyi a, yo te sipoze mache pran Ariel a tout akolit li yo. Se paske yo pa gen santiman, e paske yo pa gen wonte. E sa k gen santiman yo, polis ki gen santiman yo te sipoze demisyone. Yo te sipoze demisyone paske lè n ap goumen nan lari a nou goumen pou yo. E pa pou nou sèl, paske mizè a nan mouda nou, li nan mouda polis yo tou. Polis yo nan ti mamit diri chè a, polis yo nan pwoblèm gaz la, madanm polis yo pa ka manje. Pitit mwen pa al lekòl, men pitit pa yo tou pa ka al lekòl. Sa vle di yo asepte a sa Ariel ap fè a, yo kore Ariel Henry nan sa l ap fè a. Enben gade yon souflèt Ariel Henry ba yo. Ariel Henry ba yo yon move souflèt. E pa menm, e pa nenpòt souflèt marasa Ariel Henry ba polis yo. Lè polis yo tande Ariel mande pou kò etranje antre nan peyi a. Kounye a, lè kò etranje antre nan peyi a, polis nasyonal la p ap gen valè ankò non. Polis nasyonal la p ap ka arete yon moun non. Polis nasyonal la p ap ka pale avèk yon moun nan lari a non. Paske kounye a la, e tyoul blan an yo pral fè wi. Se restavèk blan an wi polis nasyonal yo pral fè. Men yon sèl mesaj m voye pou yo, m ta mande yo korije, pran konsyans. Se sa sèlman m ta mande. E si yo gen santiman, li bonè toujou, gen jou toujou, yo ka toujou al mare Ariel kote li ansanm ak tout akolit li yo. Mèsi laprès. Nou pli ke detèmine. Nou pa ka wè n ap kriye pou mizè nou, doulè nou pou Ariel Henry vin ba nou entèvansyon entènasyonal. Jounen jodi a nou di wè pa wè vle pa vle, tout Ariel Henry pa ale, nou pa bay peyi a. Fò Ariel Henry ale, wè pa wè, vle pa vle, chanje de fò bay peyi a, epi pou yon lòt gouvènman, lajman laj, yon gouvènman de ripti, yon gouvènman koupe fache, yon tranzisyon koupe fache di fò tout peyi a leve kanpe pou n dechouke Ariel Henry. Mèsi laprès, mèsi jounalis pou tout travay ou pote sipò anndan batay pèp la. Mèsi anpil. Jodi a m panse nou nan lari an, se depa Ariel Henry n ap mande san kondisyon. E tout moun wè l, nou mete tout moun deyò nan tout 18 depatman an, tout moun ap mande depa Ariel Henry. Paske gen moun ki pou ranplase Ariel Henry. Jodi a ke kote Ariel Henry pran pèp la pou makak. Jodi a nou mande liberasyon vil Piktinès, ke kote Kesnel Moïse vin fè politik ki nan penitansye nasyonal. Jodi a nou konnen anpil prizonye yo gen. ap mouri. Gen yo vin tire sou yo nan penitansye. Jodi a nou mande liberasyon pou tout prizonye yo. E sa k mete nou nan lari a jodi a. Vwala, manifestasyon an li menm. Ariel Henry pa gen pouvwa, nou pat vote Ariel Henry nan eleksyon. Men sa k nan men nou. Men sa k nan men nou wè l. Wè kijan n kanpe. Di Ariel pitit geto a sigarèt lap vann, pitit geto a pa bezwen zam, nou pa bezwen zam nan gyèt manman l fòl ale, men kijan n kanpe. Bon Jean Robert Vincent ki ansanm avè nou ki akonpanye pèp la ankò ki se lendi 10 oktòb la ki se grand ouvèti lekòl la. Jean Robert Vincent pale nou enpe plis sak fè ou nan lari a ankò. Bon rezon k fè nou nan lari a se paske nou wè kote ke mizè pèp la E n ap salye tout moun nan depatman yo anvan, n ap salye tout oditwa, oditè e radyo Mega e tout medya ki an liy yo. Jounen jodi a, nou di ankò, jodi a nou pli ke detèmine, nou nan lari a, se paske nou wè n ap batay, n ap goumen pou lajan nou nan biwo transfè, n ap goumen pou diri, pwa, mayi moulen, lwil ki moute tèt nèg, n ap goumen pou gaz ki moute tèt nèg, timoun pa ka lekòl, pandan n ap kriye mizè nou, nou wè Ariel al siyen avèk l'ONU, avèk entènasyonal pou vin ba nou mete bòt blan sou sòl la la. E nou di non, polis nasyonal la, yo te mande mwayen pou te dechouke bandi nan geto yo. Yo pa bay polis la mwayen, yo te di Ayiti sou anbago. Men jounen jodi a tou, nou pap pran nan men blan. Kèlkeswa blan k vin la, se dezòm pèdi n ap ye avèk pèp ayisyen. Nou pa vle Ariel, nou pa vle blan vin la. Ariel Henry sipoze bay peyi a wè pa wè, vle pa vle. Jan l ye l ye. Eske nou gen pwòp prezidan pa nou lè Ariel Henry fin ale? Bon, didon, mwen menm, san kache w, m ap mache avèk yon gouvèneman de rupture, yon gouvèneman koupe fache. Depi se gouvèneman sa, jan yo te fè chwa Montana, se pa yon move chwa, si yo te vin, si yo ta vin avèk plis Alphonse Jean. Paske nou menm, nou di, fò nou gon chwa kanmenm, fò nou gon moun aprè Ariel ale. Mwen menm Vincent Jean Robert avèk kominote Petyonvil la, avèk pèp mwen an, nou di n ap fè chwa tranzisyon koupe fache, Fritz Alphonse Jean. Èske lè Vincent Jean Robert nan la akonpanye avèk popilasyon an, èske se pa yon fòs l ap chache, èske li pa gen yon pòs ke l vle jere, èske èske pa nan eleksyon l vle ale pou majistra pou depite, paske m konn toujou swiv sa, pèp la konn akonpanye ansanm avèk yon, moun nan konn akonpanye ansanm avèk yon pèp pi devan, se yon pòs li chache nan pouvwa. Bon, didon nou pa bezwen pòs. Nou pa bezwen al nan eleksyon non plis. Sèlman nou konnen kijan peyi nou te ye, nou gen 50 an sou tèt nou la aktyèlman la, nou gen mwatye syèk, nou konn kòman nou t ap byen viv, kòman peyi a te konn bouje. Jounen jodi a, nou nan lari a, nou al lekòl, nou konprann sa k batay, nou leve kanpe pou nou batay, pou nou di Abraham sètase, halte la, fò peyi a repati sou yon bon kad sosyal, sou bon lojik. E nou di ankò, Grenadye alaso sa ki mouri. Grenadye alaso sa ki mouri. Libète pou libète libète libète. Jounen jodi a mwen menm Vincent Jean Robert pran pawòl alaso nou pli ke detèmine nou nan lari a se depa Ariel nou bezwen e nou pa vle ankenn blan vin met pye sou sòl sa. N ap bedannen yo, n ap ba yo kout poud, n ap tiye yo, n ap fè tout bagay. On sèl bagay, sa nou bezwen se. Depa Ariel Henry, wè pa wè, vle pa vle, jan l ye l ye. Vle pa vle, vle pa vle, vle pa vle, fò Ariel ale. Jounen jodi a, nou rive lan yon sitirasyon nou pa kapab viv. Mwen menm. Pèp la bezwen liberasyon. Men wi, liberasyon an, se goumen, se kanpe goumen. Se pa mache pran kòb anba anba. Afè ke yon moun mete barikad pou yon lòt ap pote kòb pou retire l la, manti. Pèp la konn kiyès yo bezwen, dayè se monte pou n monte, e pa tire wòch sou afè bagay malerèz. Jounen jodi a, mwen mande pou lekòl ouvri. Dan le moman Ariel la, lekòl fèmen. Ariel ale, lendi lekòl. Gen lekòl wi, manifeste chak jou. Gen lekòl ouvri a. E sa moun yo ap manje yo menm, ki ap pase mizè la, langyèt manman. Ou touche lajan Ariel la la, wap fè kaka. Gyèt manman. Nou sou sòl la yon lòt fwa ankò pou n mande depa Ariel. Jounen jodi a la nou pran lari, n ap mande manje, n ap mande lekòl, n ap mande lopital. Ariel fè konbinezon a blan pou vin mete pye sou kou nou, pou vin tire nou nan tèt, pou vin maspinen nou. M ap raple, m ap di Ariel, se byen konte mal kalkile. Jounen jodi a, jenès la pran responsablite l. Nou di nou pa p pran lokipasyon sa ankò. Paske 1915 a 1934, 19 an lokipasyon, ameriken vire do l, men mulatri pa kite anndan peyi a. Sa l te ban nou kòm rekonpans, se sida, se kolera, se vyole yo te vyole jenn gason nou yo, se vyole yo te vyole jenn fanm nou yo. N ap di Ariel, se nou menm, nou di non, nou p ap pran nan konbinezon sa, ap gon lòt Rosalvo Bobo anndan peyi a, ap gon lòt Chalmay Peralt anndan peyi a, ap gon lòt Pyè Sili anndan peyi a. Menm wè w mache ak kòd nan men w, sa pou fè kòd la? Jounen jodi a la pa gen jistis anndan peyi a, nou menm pèp la n ap rann tèt nou jistis, kote nou jwenn Ariel pou nou mare l, arete l, mennen l penitansye, paske se la ki vrè plas Ariel la, paske Ariel se yon asasen, Ariel se yon kriminèl li ye. Ok, destinasyon nou kisa n ap mande jodi a? Destinasyon nou n ap di, n ap mande depa Ariel, n ap di nou pa lan okipasyon, n ap mande lòt relasyon avèk entènasyonal la. Relasyon nou mande a se avèk Lawousi, se avèk Lachin, se avèk Venezyela. Nou pa lan Lafrans, nou pa lan Brezil, nou pa lan Kanada, nou pa lan Etazini, paske Kò Gwoup moun sa yo se teworis yo ye, yo gen plis de konbyen tan y ap teworize popilasyon an, nou pa ka manje, nou pa gen aksè a lopital, nou pa gen aksè a lasante, nou pa gen aksè a pou nou jwenn manje, edikasyon, nèg yo ban nou fo edikasyon, jounen jodi a la, y ap manipile nou, nou koupe fache ak moun sa yo, nou di nou pa lan Kò Gwoup ankò.